Yon kontinan se yon gran etandi tè ki antoure ak yonn oswa plizyè oseyan. Nan tout mond lan, nou konnen gen plizyè kontinan. Ou t ap renmen vizite yo? Vini avè m! Kontinan nou pral vizite jodi a se Lafrik. Nou pral pale de migrasyon bèt yo. Avan, ou pa t ap renmen konnen kisa ki migrasyon? An nou koute ansanm. Migrasyon se evènman spektakilè ki pi enpresyonan sou tè a ki pwodui nan mond bèt yo e ki konn gen yon enpak pozitif sou peyizaj ki tou pre yo. Nan vizit n ap fè nan Lafrik jodi a, nou pral obsève ansanm migrasyon bèt yo. Ann al vwayaje ansanm ak bèt yo! Anviwon 1,5 milyon gnou ak plis pase 250 mil zèb, genyen tou cheval, gazèl, patisipe nan gran migrasyon chak kòmansman ane pandan tout ane a. Nou pral gade pi prè bèt ki patisipe nan gran migrasyon sa ke n ap pale de li a. N ap kòmanse avèk gnou. Bèt sa n ap gade la a se gnou. Genyen de espès gnou. Premye espès la se gnou ble. Yo rele l tou gnou ak lake nwa. Nou plis jwenn yo nan Lafrik. Dezyèm espès gnou yo, yo rele yo gnou nwa. Yo rele l tou gnou ak lake blanch. Yo menm, nou plis jwenn yo nan Lafrik Sid. Tout gnou yo se èbivò. Sa vle di kisa? Gnou yo manje zèb. Yo ka viv anviwon 15 a 40 lane. Femèl yo pase anviwon 8 mwa gwo vant avan yo resi akouche. Yon sèl mal gnou kapab fè pitit ak plis pase 100 femèl. Gade avè m figi gnou yo. Yo long, yo nwa, yo gen bab ki long, yo gen kòn ki pwenti epi koube. Abita gnou yo se plenn ki gen anpil zèb e nou jwenn yo nan Tanzani ak nan Kenya. Lòt bèt ki patisipe nan migrasyon an ke nou ap gade pi prè se zèb. Zèb yo fè pati bèt sovaj ki nan mond lan. Zèb yo se èbivò. Sa vle di kisa? Bravo! Zèb yo manje zèb. Sou tout kò zèb la, n ap wè plizyè bann nwa ak blan. Yo menm konn di li mete wòb nwa ak blan. Nou konnen chak bèt k ap viv gen abita pa yo. Abita zèb yo se nan plenn ak nan savann nan Lafrik. Anpil nan zèb yo pèdi abita yo, oswa yo sibi de aktivite lachas ke imen yo fè. Sa ki vin lakoz ke se yon espès ki an danje. Lè femèl zèb la gwo vant, li pase anviwon 400 jou avan li akouche. Yon zèb kapab viv ant 20 ak 30 lane. An nou kontinye vwayaj la ak lòt bèt ki patisipe nan migrasyon an. Se yon vwayaj ki long anpil. Yo soti nan kote sid Serengeti, nan Tanzani, pou yo kapab ale nan kote nò Masai Mara ke nou jwenn nan Kenya. Yo pakouri anviwon 100 kilomèt avan yo rive nan destinasyon yo. Fenomèn migrasyon an pwodui pi souvan nan kòmansman ane, men nou pa ka di ki jou egzat bèt sa yo pral pase nan zòn yo. Sa depan de lapli ki konn tonbe nan Serengeti ant mwa janvye ak mwa mas. Meyè peryòd yo konn obsève bèt yo menm se mwa jen ak jiyè. Lè sa a, yo gentan rive nan Masaï Mara nan Kenya. Men, pou ki rezon bèt yo oblije ale lòt kote si kote yo te deja ye a gen tout bagay pou yo viv? Bèt yo oblije migre lòt kote, se nan bi pou yo chèche tè ki pi fètil, ki gen zèb, ki frèch, sa vle di ki bay plis manje, plis dlo ak yon pi bon patiraj. Gade ansanm, pandan y ap fè migrasyon an, yo mache an foul, zepòl kole, yo reyini yo an twoupo, yo fòme yon bèl kòtèj. W ap jwenn tout nyou yo reyini ansanm, yo fòme yon gwo kolòn ki ka mezire anviwon 40 mèt nan longè li. Pandan pakou yo sou wout la, yo antann yo trè byen. Si zèb yo fin pase, yo manje pati anlè zèb yo nan wout la, nyou yo ap pase yo manje pati ki pi ba yo. An nou gade ansanm kounye a pakou tout bèt sa yo fè pou yo rive migre. Yo travèse kèk gran larivyè, tankou larivyè Grimeti ke nou jwenn nan Tanzani, larivyè Mara ke nou jwenn nan Kenya. Lè bèt yo ap janbe larivyè yo, se pati ki pi danje nan pakou a. Gade ansanm, tout bèt ki pi fèb yo p ap kapab rive reziste, paske y ap nwaye. Lòt bèt ka pile yo epi yo tou peri. Konsa tou, konn gen gwo kwokodil nan rivyè yo ki ka manje yo. Aprè tout pakou difisil sa yo, malerezman konn gen anviwon 250 000 nyou ak 30 000 zèb ki pa reyisi vwayaj la, sa vle di ki pa rive nan destinasyon. Vini konnen poukisa. Avan, ou dwe kapab fè diferans ant yon predatè ak yon pwa. Predatè se bèt ki kaptire lòt bèt pou li manje. Pwa se bèt ki pèdi lavi l la, sa vle di bèt yo manje a. Sou tout wout la, genyen anpil gwo predatè, tankou lyon, kwokodil, gepa, yèn, ak lòt toujou k ap veye pase bèt yo pou yo manje yo. Lyon yo konn menm suiv twoupo yo pou yo atrap yo. Konsa tou, genyen lòt lyon ki prefere ret kanpe tann yo ap pase pou yo kapab manje yo. Lòt rezon ki konn fè bèt sa yo a mouri pandan migrasyon an se dezidratasyon oswa grangou. Dezidratasyon, sa vle di yo pa jwenn ase dlo oubyen yo pa jwenn dlo ditou pandan vwayaj la pou yo bwè. Grangou, sa vle di yo pa jwenn manje pandan wout la oubyen sou wout la pou yo manje. Genyen lòt predatè, tankou votou, chawonya, sa yo se predatè ki manje lòt bèt ki mouri. Sa vle di, y ap tann se kadav yo ki rete nan wout la pou yo manje. Jodi a, nou tout ka pale de migrasyon. Pa vre? M ap tann repons ou ak kesyon sa yo. Site non kèk bèt ki patisipe nan fenomèn migrasyon an. Kòrèk! Nyou, zèb, se bèt ki patisipe nan migrasyon an. Pou ki rezon anpil nan bèt yo konn pa rive nan destinasyon yo? Konpliman! Predatè yo ap manje yo, dezidratasyon oswa grangou ka tiye yo. Ki pati nan vwayaj bèt yo yo konsidere kòm pi danje pandan migrasyon yo? Bravo! Se travèse larivyè yo. Ekselan tout moun! Nou sot fè yon bon travay!